Eleksyon kominal yo, petèt ou ka jwenn yon ti zòn. Paske lè m di w zòn nan, se ti bout zòn sa, ti lakou pa m nan la a, ki pa viktim, paske tout zòn anviwonant yo, tout zòn vwazin yo, tout zòn sa yo nèt inonde, tout zòn sa yo van kraze bannann, van kraze diri, van e bèt mouri, tout bagay sa yo fèt. Sètadi ke mwen ti kote m kanpe a la, m gen dwa di w klèman, dlo a pa t rive la a. Men pran tout nan do m nan, tout fas mwen, tout sou kote m, sètadi ke dlo a rive tout kote. Nan tout komin nan ba Atibonit, tout seksyon, tout lokalite, dlo a rive tout kote yo. Men kwè l ye a, kisa k pase? E aktyèlman la a, nou gon menas ki menase dèyè nou la a. A ki bagay vodouyizan sa yo pral rekonstwi kay yo ki kraze? A ki mwayen vodouyizan yo pral rekòmanse travay ankò, rekiltive plant ke nou bagay yo, nou pap gen mwayen? A ki mwayen nou pral reachte bèt? A ki mwayen ke tout sa nou gen pèdi, tout sa moun sa yo gen pèdi pral refè yo? Paske mwen menm ki kanpe la antanke responsab yon asosyasyon ki andedan nan Ba Atibonit, ti tankou ASBA, ki se Asosyasyon Zanfan Tradisyon Ba Atibonit, e plis vis prezidan nasyonal Zantray, ki se Zanfan Tradisyon Ayisyen. Sètadi ke tout vodouyizan sa yo sou do m la a, kout telefòn ap rele m pasi pala, ap mande m prezidan, kisa y ap fè, kisa pou yo fè, kisa pou yo pa fè, li gen moun jiska mentnan ki deyò ki pa ka rantre lakay yo.